Yo, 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 m kite bagay rap sa, m pa nan bagay rap sa ankò. Bagay rap sa fè djòl mwen fè m mal. Bagay sa fè djòl mwen fè m mal, mwen m kite li men. M kite l lontan, m kite l lontan men. Ye dò, ye man, ye man, ye man. Bagay rap sa mennen, ban m mete kò m deyò men m al travay tande bagay rap sa, m pa ti bebe, m pa timoun men m pa ka nan rap dò. M pa ka nan rap, m pa ka nan rap. Kounya m fin pran number one manzè. Wè la frè. M pral moutre la. M fin pran number one manzè, m pral met, oh, kèt, m bliye number one nan. Jan l te ankò, se Rasin kare 2 12, men ti peye pa 74, e kwazman, kijan pou di kwaze, chè te gon bagay ankò, non, e bon sa ne va pas, non. Wi, on bagay konsa, e trouve un X. Pou sa, ou valè de Y. Jan nimewo sa, wi. Ok, ti m pral bon sou li. M sonje lè m te animatè tou. Oh, m sonje m gon pwogram m pral jwe la. Wè lè m rive nan pwogram sa, m gon jan m pral kraze l. Tout nèg konn sa, pral di, oh, animatè Walter. Bagay, m konnen se elèv Kodenn m ye, kounye a Kodenn rantre legliz. E moun serye l ye. M pral montre w. M ap annik kanpe konsa, m ap di, DJ ban m beat. Epi m ap ale, le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Se konsa m pral met plezi, le Père, le Fils, le Saint-Esprit. Se konsa m pral met plezi. Nou te gon prezidan, yo te rele l Jovenel. Lè misye ap mouri, premye kòmando a rive. Sa w konnen l ap chante, pa gen moun k ap renouvle kontra ankò. O Jovenel, kontra w fini. Ou mèt ban m latè a tout sa k ladan l anmi an. Jovenel tèlman sezi, li pa wè anyen pou l di. Kijan w konnen l ap chante? Woy, woy, m pa ka rete, m pa ka rete. Isi ba gen twòp mechanste, m pa ka rete, m pa ka rete. Ale mwen prale. Wi, sa bon, sa bon, men ni, konsa m pral kraze pwogram nan. Wi, ka gen moun ki pi fò pase mwen menm. Mwen sa bon, sa bon. Woy! M bliye konpitè la. Woy! Ki ba m ap fè la? Si m rive lakay la, pè a pral pale anpil nan tèt mwen. Kou, manman! Jan m t ap byen pase la. Sa m rayi a, depi m fè wout lakay mwen menm, fò m gon pwoblèm yo bay. M ta jan m te byen kontan nan wout lan la menm. Kounye a m pa animatè ankò, bay konpitè mwen m ap jere. Sonje nan tan, lè m te gen madanm leve granm maten. Gwo ti kafe k ap tann ou. Se ti kafe. Ti kafe olè, ti chokola. Men nan moman la m pa gen madanm. Mwen rete, mwen rete pou kò m. Mwen rete pou kò m, wi. Woy, sa m ap di w la. Kot Walter fè la? Kote l? Avan menm m fè twalèt, m lave dan m, fè twalèt de balon m. Bon, yo oblije al gade m wè si konpitè sa bon. Walter tounen nan konpitè la ankò. Jodi a la m pral tape. M pral peze newòn. Oh oh! E pa se òf n ap peze. Ou pa gen mal vwa, ou pa fò nan men. Woy! Gad konpitè la limen. Se di sa li te di sa wi. Li manke bay Walter pote tout pwoblèm yo wi. Kisa m ta peze la? O fotbouk? Se di sa m ta tape. Fò m ta al dèyè bèf la sou fotbouk la wi. Oh shit, lòd, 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 damn! Gad yon bèl ti manmi mesye. Ti manzè bèl wi. Oh oh, gad bouda manzè mesye. Ti bouda manzè lejè. M ta tape. Sa move. Ah, twòp bagay radòt sesi sela man. On tan k pa on zòt. M pa nan bagay fanm, m pa nan bagay fanm. Ban m prese rive nan travay la tande. M prese rive nan travay la. Gade kaka, gade kaka, gade kaka, sa k pase moun yo la? Apa travay la pa ouvri? Travay la pa ouvri non do. Piga yon lèt revokatris yo ban mwen non. Bon m pa t fè vokatris pou yo ban m lèt revokatris. Ki bagay sa? Moun yo pa respekte tòg menm non. Yo pa respekte tòg menm menm, menm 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 non. Ah. M genlè pral dèyè leta pase m fè 34 an ap travay nan yon kote epi pou yo nik ban m yon lèt revokatris konsa san m pa fè vokatris. Non monchè m pap pran sa, m pap pran sa, m pap pran, m pap pran m pap pran sa. Woy man, shit man, m santi m raz man, m santi m raz. Pou konpitòl sa yo bay nan menm la m santi m raz amò wi man, m santi m raz bòs mwen. Tèlman raz sa bòs mwen. M raz wi man. Konpitòl sa man, lè m nan lari m kontan man, lè m rantre lakay mwen m fache man. Jan granmoun sa pale man. Yo gen rezon te ba rele pè Jako a vre. Jako vre tèlman l pale anpil wi. Nou pou wè lè l rive lakay la l pral ban m fè yon pakèt bann travay pou sa pou m manje konpitòl sa ankò man. Shit, fò m mache, m pa jwenn yon moun m ta mande yon ti enfòmasyon menm non. Leve Jezi pi wo, desann Satan pli ba, eh, leve Jezi pi wo, wo, desann Satan pi ba, ba. Wouy! Kounye a la m pran lari a, m bezwen ti fanm, paske m pa ka viv san fanm. Paske nan Bib la, nan Apopalisips, Apokalips, chapit 32, vèsè 64, li di, L'homme ne peut plus vivre sans la femme. La femme et l'homme, c'est comme un aimant et un fer. Ah, m konn Bib la byen, wi. M konn Bib la byen. Men wi Walter, kounye a w ap pase sou mwen, ou pa konnen pou Salion le pè. Ban m byen di w granmoun. Pou pwoblèm m kwè m gen la, ou kwè salitasyon m ta sonje? Hein? Tèlman gen pwoblèm la granmoun. Menm wè m pa wè w non. Ou panse m te wè w? Linèt la k nan je m lan sou lafòm li la wi. Tèlman m pa wè w. Walter, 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 pèmèt mwen di w sa, ou te mèt gen pwoblèm fizik, ou te mèt gen pwoblèm sichik, ou te mèt gen pwoblèm aljèb, ou te mèt gen pwoblèm matematik, ou te mèt gen pwoblèm dè pwoblèm. La salutation est une pièce, hein, la fè m di kaka. La salutation est une pièce importante pour les gens, surtout pour les Haïtiens, ok? La salutation, ouais. La salutation est une pièce importante. Sans la salutation, il n'y a pas de vie. Ok? Sans la salutation, il n'y a pas de nourriture. Ok? Sans la salutation, il n'y a pas d'argent. Sa vle di si w bezwen m vide lajan sou ou, m simen lajan sou ou, il faut que tu aies la salutation. C'est une geste de politesse. Hey, granmoun, ban m pale avè w. Si w konn sa k te pase la, wè Alo t ap di m ale. Paske la depi maten m sot lakay mwen la pou kò m pou tòl sa. Ki bay pwoblèm nan? Hum! M di w sa deja. Wè la, si w te konn sa k te pase la, se pati antyè m k ap goumen avèk pati desimal mwen la. Tèlman m grangou. Sa di ti trip mwen ap vale gwo trip mwen la. Mwen te ou te di Waltè, ou wè yon lòt lè w a salye m Waltè. Ale tande, al manje. Se mwen ki te, wi, e sa w t ap di m? M ale bòs mwen. M ale bòs. Humm konpitòl la deja gate deja eh sanm tou deja gate oh m salye l eh chak jou m wè w m salye w ou pa gen pitit fi m salye w salye l konpitòl la tou deja gate m poko menm konn sa m pral fè menm. Eyy woy kounya la timoun timoun tèt chòv sa yo pa respekte granmoun ankò nan oh se te lontan la lèm te dyab mwen lèm te konn ti bagay souke ti mouchwam Walter pa tap pèmèt li ranse avèm konsa men kounya eh kòm m konn papal tou m pap fèl mal non m padone li m padone li men pwochèn fwal fèm sa map lage nenpòt 102 degre pwen 4 zonbi nan moundal pou fann li on fwa epi dan. Kounya pè a lage nan bagay tòg wi. Pè a lage nan tòg kounya. Humm m ale papa. Humm map fè moun pou li tou. M wè kounya nan wè men nan sa k pou wè sa k rive. Mwen wè konpitè sa pa janm li men non ba mwen m pral wè sa m pral wè nan fouye bagay ki nan m reziye m m reziye m reziyasyon k fè lòm si m pa t reziye m m pa t ap lòm. Oh gade pitit lepè a mesye, lepè kap pede antre nan kay la nan chanm mwen an poul vin dòmi bagay fè sesi fè sela. Yo piti, piti tèt chòv vin balo, vin balo. Gade yon chòv nan tèt piti a mesye. Vin balo piti. Yo piti a ba a tèt chòv ou a bagay sa vin fè fò, vin fè kòm fè chè de poul la dan. Ou ta dim bon ti très nan panm nan.